Bon, mwen kwè lè yo te kidnape m nan, boul nò a te nan pòch mwen. Koulye a, boug la di li te tonbe. Jan m ap gade boul nwa sa a, se pa yon bagay senp li ye non. Si Clara ban mwen l ankò, fòk mwen konsève l tankou byen. Ban mwen sa bagay sa ye. Apa, se pa no e blino sipina? Apal kanpe la ak men mat. Ye vle m sa k ap pase konsa pitit? Konsa ou mete dlo nan je moun bò isit la? Manman, se pa mwen menm non. M pa t ap janm vle twouve m nan yon sitiyasyon konsa. Antouka, m ap kite nou pou nou ka fè ti pale. Apa ou mèt al degaje w. A pitit mwen, jan w konnen nèg sa yo mechan, yo pa bat ou. Manman, nèg yo pa touche plim sou do m. Se kòb la ki te enterese yo. Byen, Bondye fè papa m te gen malèt kòb la, si se pa t sa lòbèy t ap pete sou ou. Jan w konnen nèg sa yo mechan, yo te ka menm tire w. Manman, m pa ka konprann jan nèg yo te fè arete m nan, non mwen. Wi, di m. Di m non, ou pa t wè moun ki te arete w la? M gentan wè figi moun ki te kidnape m nan. Yes, li gen sa k pa fè a non pitit. Manman, pandan m ap mache konsa, m santi yon kou pati dèyè tèt mwen. Lè m gen bon konesans sou mwen, m wè m mare yon kote, epi sa k pi dwòl la, je m te mare. Yes, si se konsa ou esplike m bagay la, ou ni se dèyè yon nèg yo te. Jan w pale a manman, m genlè p ap ka soti ankò. Claude, yo pa si Levin. Dayè pou sa k fin pase a la, m pa kwè papa m ap kite w pran lari a konsa. Fòk fè kèk bagay kanmenm pou ou pou evite ke sa pa repete ankò. Oke manman, m dakò avè w. Antouka, pale avèk granpapa m pou l ka fè yon bagay pou mwen, yon fason pou nèg yo pa kidnape m ankò. Ok baby, m ap pale avèk papa m sou sa. Ou mèt antre al jwenn li paske m te wè m t ap pale avè w, gen dwa gen kèk bagay l ap di w. Dakò manman. Kote w te ye la Holm? Nan garaj la m te ye wi Sofoni. Jan pa nan garaj sa Holm. Ou konnen m toujou al anba a nan garaj la. Se la m toujou pran ti repo m wi. Oh! Ebyen oke. Bon ou pa mekanisyen tout tan tout tan ou toujou nan garaj la? Ou konnen Sofoni m toujou al kote bòs Masèl anba a, paske ou konnen se zanmi m li ye. Oh wi, di m non, kòman bòs Masèl ye menm? Li pa pli mal non, okontrè li t ap mande m pou ou talè a. Men Holmy, li te mande w pou mwen? Li te mande m pou ou wi, paske l gen lontan li di m li pa wè w. Ou konnen m pa gen tan Holmy, ou te dwe di l se nan mache m plis rete. M te di l sa wi Sofoni. Ok, m konprann. Di m non Sofoni, kot Clara? Ah, Holmy. Sa k pase konsa Sofoni, m pa ka konprann ou non. M pa ka konprann ou avèk Clara. Sa k fè sa Holmy? Bon ou la avèk Clara ou kite l ap plede mache konsa? Pa kap di sa non Holmy, bon ou konnen trè byen m pa t la. Sa vle di Sofoni ou pa t la lè Clara te pati a? Se kounye a m parèt wi Holmy, bon ou konnen depi maten m te nan mache. Se kounye a m parèt la. Ka eskize m, m panse se depi devan w Clara te pati a. Pa konn anyen de Clara non. Si w pa konn anyen de Clara, lè l vini la fòk li di m kote l te ye, paske m pa ka konprann Clara menm. Antouka, lè l vini w a pale avè l Holmy. Oke, pa gen pwoblèm non. Depi l vini ou mèt tou fè l mete l ajenou, paske se sa m bliye m p ap fè l mwen menm. Pa gen pwoblèm non, m ap jere sa. Men voye dlo pa. Manman m di pou m vin kote w la paske w gen kèk bagay ou ka di m. Ebyen se ou menm m t ap tann la wi Evelyne, paske m gen kèk kesyon enpòtan pou m poze w. Di m non Evelyne, èske se pa t menm moun ki t ap tire w yo ki te kidnape w la? Ah papa, m pa ka di w anyen paske m pa konn anyen k t ap pase. Di m non, ou pa t wè Evelyne? M pa t wè figi pyès moun non, paske lè bandi a te pran m nan m te tou pèdi konesans. Ou pa bezwen di m anyen non Evelyne, paske m te gentan konnen kanmenm nèg yo t ap frape w. Pou m byen di w papa, lè konesans mwen te vin sou mwen, m te gen yon bagay mare figi m. E sa k fè m pa t ka wè ki moun ki fè m aksyon an. Pa peze pè non Evelyne, kounye a m ap fè tout sa m gen pou m fè yon fason pou evite nèg yo kidnape w. Ok papa, m ap kontan anpil. Pa gen pwoblèm pitit mwen, ou mèt al repoze w. Mezanmi Suzanne, jodi a bagay yo manke magomen nan menm. Sa k pase menm manman? Ou pa konnen m rive lòt bò a m wè madan Xavier? Sa k pase? Sa madan Xavier fè w menm? Li pa fè m anyen non, sèlman m ta pale avè l, fason l te reponn mwen an pou mwen menm m te panse Xavier pa t la. Tèt chaje wi manman. Di m non, kounye a la ou te wè Xavier? M te wè l wi Suzanne. Pou m byen di w, mwen menm avèk misye nou te pale anpil. Kisa nou te pale konsa manman? M di w sa Suzanne, si se pou pale wi, nou pale tout bon. Misye te menm mande m pou ou. Se vre manman? Ou fè m sezi wi. Oh! M sezi bagay sa pitit. Ou ap wè ti bouch Xavier pou l mande m pou ou, se pa bagay jwèt non. Paske w di Xavier mande pou mwen an manman. Kisa w sezi a Suzanne? M konnen sa w di a, men pa bliye si l mande w pou mwen, kanmenm li panse avè m. Anpil je sezi pou sa Suzanne. Paske mande Xavier mande pou ou a pa ta fè l retounen avè w pou sa non. Men tou manman, ou fè tout tan sa ap pale avèk Xavier, ou te dwe mande l yon ti kòb pou mwen. Pale kò w tande Suzanne. Kounye a Xavier gen madanm li deja, ou panse se nan ou li ta kwè? Te enterese w menm manman? Ah Suzanne, se pa bagay sa ki te enterese m. M konnen sa manman. Kounye a jan w ap pale a la a, piga w di m ou pa pran manje a non. Sa vle di Suzanne, ou pa konnen trè byen m te ale kay Xavier ak yon bagay byen detèmine? Se sa m konnen manman, m konnen ou pa t ap fè gwòsè ire sa. Pa kriye Suzanne, ou panse m t ap fè gwòsè ire sa? Sachè sa w ap gade la, se manje a wi k ladan l. Ebyen esplike m sa k pase a manman. Manje manje sa Suzanne, se matant pa w non m pa bay. Di Xavier sa, di m non, sa m fè menm? Lè m t ap pale avèk Xavier a, m di l konsa depi maten m poko manje anyen. Ebyen pa mal si se pa rès manje Xavier a ou pran, konnen travay la p ap mache non. Oh oh, Lè m di l depi maten m poko manje a, li tèlman sezi, li kouri di m gen manje anndan an pou madanm li al retire manje pou mwen. Ki esplike m non manman. Kite m pale avè w non pitit, sa w gen ou prese konsa? Oh, manman, konsa ou te lage pawòl la? Di m non moun yo pa sispèk ou? Lè m wè dam nan pral retire manje a pou mwen tout bon vre, M di, ah, gen lontan m pa manje rès manje Xavier, se rès manje Xavier a pou yo ban m. Antouka manman, m pa ba w manti ou gen kran anpil wi. Pa t gen moun sispèk mwen non. Lè m di sa, Xavier tou annik leve l al pran rès manje pa l la pot ban m. M tou di l konsa ou mèt mete l nan yon sachè pou mwen paske se lakay m pral manje. Mèt di sa fò manman. Kounye a la kòm ou gentan pran manje a, Sa w konte fè menm? Ebyen Suzanne, si m pa t jwenn manje sa, li pa t ap bon pou nou non. Paske lamizè pa dous. Ebyen manman, fòk nou ta fè yon jan pou n jwenn pyè rapid wi, paske si manje a pran twòp tan l ap gate. Ebyen, Suzanne, kòm tout bagay nan men nou deja, kounye a n ap tann Pyè vin chèche nou, pou nou kapab al fè travay la. Ebyen, pa gen pwoblèm non manman, n ap tann li. Men si toutfwa li ta vin jodi a, m t ap kontan anpil. Ebyen, m pa konn kote l rete. N ap oblije tann li vini, paske l te di depi n fin regle bagay pitit li a, l ap vin jwenn n. Pa gen pwoblèm non manman. Ou pa bezwen pè non Sizàn, m kwè tout bagay ap regle byen fasil. Pa gen pwoblèm non manman. Ebyen, sa k ap pase w konsa? Pandan sa, poukisa w poze m kesyon sa? Mwen menm m pa konprann ou avè m bò isit la menm non Xavier. Kòm ou pa ka konprann mwen, kisa w vle pou m fè pou ou menm? A bon? Se sa w di Xavier? Di m non, kisa m ye pou ou? Kòman kisa w ye pou mwen an? Si se mwen ki te poze w kesyon sa, kòman ou t ap reponn? Kesyon pa janm reponn pa kesyon. M poze w yon kesyon, w ap reponn mwen. Sa w vle pou m di w menm? Esplike m sa k ap pase nan lespri w konsa, paske m pa konprann ou menm. A bon Xavier, se konsa ou deside reponn mwen? Malgre ou fè erè ou pa deside koube, se konsa w ap reponn mwen? Ebyen, kijan w te vle pou m reponn? Paske m pa konprann ou menm non, di m kijan w te vle pou m reponn ou? Ah, eskize m wi. Si m te konnen se konsa ou t ap reponn mwen, m pa t ap janm adrese w. Ban m di w yon bagay, se sa w vle pou m fè pou ou ankò? Kisa m vle pou w fè pou mwen an? M pa konprann ou non Xavier. Se sa, fòk mwen poze w kesyon sa a menm, paske m pa konprann ou. Papa m te toujou gen rezon konn ap pale m nan wi. Sa papa w te konn di w menm? Papa m te di m konsa, ou te mèt fè tout bagay ou te ka fè pou yon fi. Toutotan ou poko ba l yon sèkèy an nò konnen w poko fè anyen pou li. Ah bon! Se sa w te gen pou w te di m Xavier. Ou fè m sezi pou ou tande. Gade kounye a ou jwenn mwayen m mete w nan yon kay, ou p ap leve lou, ou p ap leve lejè. Tout sa w bezwen m ba ou l. Kounye a ou pa wont w ap vin poze m yon bann de seri de kesyon? Ou pa wont pou sa w di a Xavier? Bon, ou mete m nan yon kay tankou yon bòn k ap travay avè w, ou pa janm ban m yon ti afeksyon, ou konsidere m tankou moun ki ret avè w Xavier. Aj, sa w di a se ou menm ki wè l konsa, men mwen menm m pa janm di ke w se ti bòn ki ret avè m. Dayè ou rann mwen anpil sèvis bò isit la. Ah bon! Se pou m te ka rann ou sèvis ki fè w te vin mete m chita la a pou estrès te ka fin avè m. Mete w la pou estrès fin avè w non manman. Dayè, m ba w tout sa w gen bezwen. Xavier, sa w ap di yo la pa itil mwen anyen oke. Dayè se pa sa m bezwen. M santi m bouke ak jan de vi sa, m vle pou w chanje avè m. Kounye a ou vle pou m chanje? Aprè tout moman difisil ke m sot travèse la a, ou vle pou m chanje? En en, sa a m pako ka fè l. Se sa m vle Xavier, m vle pou w chanje mwen menm. M panse depi lè m t ap pale avè w la a, m te di w tout bagay deja. Si se kounye a ou bezwen tande l, konnen se pa mwen menm k ap di w li. Ok, pa gen pwoblèm non. Ebyen, si se konsa ou deside aji, m ap kite bò isit la. Pa gen pwoblèm avè w non cheri, si w deside ale pa gen okenn moun k ap anpeche w li. Pou sa m klè deja, m pa deside fè pyès fanm okenn konfyans. Ah bon? Ou pa t fè m konfyans la a, Xavier? E avè w deja w cheri. Pa fè w konfyans la pa vle di ke m pa renmen w pou sa non. Si se pou renmen w m renmen w, men, pou sa m klè deja fòk mwen veye pou menm lè a pa rive ankò. Jan w ap aji avè m nan, ou gen kè ou di w renmen m Xavier? Ou serye avèk sa w di a? La mwen konnen w trè byen ok. Se sa k rele renmen an Xavier? Di m non, èske se sa k rele renmen an? Ou pran m mete la a pou w ap imilye m, w ap fè m soufri, fè m pase mizè, menm afeksyon m pa ka jwenn nan men w. Men Xavier, tanpri cheri, chanje avè m nan. Silvouplè, paske m santi m bouke ak jan de vi sa, se fi m ye. M pa ka sipòte ankò. Bebe, mwen konprann. Ou mèt fè silans. Ou pa bezwen pale anpil ankò tande, m ap jere tout bagay pou ou paske m vle wè w viv byen. Sa m vle Xavier, m vle pou w kreye tan pou mwen, m vle pou w aji avè m etanke madanm ou paske m santi m bouke pran imilyasyon nan men w. Mwen di w sa deja cheri, lè pou m chanje avè w la, se pa ou k ap fòse m, m ap fè sa trè fasil. Pa gen pwoblèm non. Di m non, tankou granmoun sa ki toujou ap vin kote w la, kisa l ye pou ou Xavier? Kòman sa? Poukisa ou poze m kesyon sa? Sa k fè m bay pwoblèm nan? Yon senp kesyon m poze w, w ak jis reponn mwen Xavier. M pa deside reponn. Ou pa deside reponn, m pa ka bat ou non. Dayè ou pa timoun piti. M byen kontan ou konn sa mache. Ok, pa gen pwoblèm non Xavier. Sèl sa m konnen, ou pa reponn mwen jodi w ap reponn mwen demen kanmenm. Jan w di l la, tann mwen demen m ap reponn ou. Ok, m ap tann ou Xavier. M gen yon trè bòn nouvèl pou ou. kòt nouvèl li ye la, Clara? Se mwen menm ki pral di w la, fòk ou poze w pou m pale avè w. Ya, Clara, depi maten w leve w pati, ou pa wont w ap vin ban m pawòl pou m pa fache avè w? Bon, te pa ni anpil non, manman. Se kay tonton m nan wi m te ye. Okontrè, se paske yo t ap pale avè m ki fè m pa t prese vin la. Men Clara, si w ap pati, ou te dwe di papa w ke w ap pati, yon fason pou l te ka konnen kote w te ale. Sa w ap di konsa manman, depi lè w pati a? Papa m leve tou pati tou. Lè m wè sa, m rete pou kò m. M di ban m al kay tonton m nan. A bon? Si se kay Achille ou te ale, pa gen pwoblèm. Pou kò m nan m te ye tout bon wi manman. Non. Sa l di w la a menm Clara? Ou pa ka fè tout tan sa a kay tonton w pou l pa ba w anyen pou l ban m? Tonton m pa gentan ban m anyen non manman. Sèlman li pale avè m de anpil bagay. De kisa l te pale avè w la a menm? Lè tonton m wè m nan, li te mande m si m pa ale lekòl la. Li di nou pa p gen kòb e sa k fè ou pa voye m lekòl la? Oh, Clara, ou gen kè w al pale avèk tonton w sou bagay sa yo? A se tonton m li ye fòk mwen pale avè l. Kounye a si m pa t pale avè l, li pa t ap janm di m ke l ap peye lekòl la pou mwen non. Vrèman, li di l ap peye lekòl la pou ou? Se sa l di m. Li menm fè m konnen l ap ba w kòb pou w kapab fè komès. Oh, mèsi Bondye. Ou fè afè w jan w vle, jan w pito. Gade jan m pral jwenn yon delivrans la. Antouka, wè w menm Clara, ou entèlijan anpil wi. Manman, tout sa k fèt gen yon rezon. Ah, depi talè a papa w t ap mande m pou ou la. Li di lè l vini se pa de lo baton l ap ba w. Kòm se kot tonton w nan ou te ale, ebyen pa gen pwoblèm lè papa w vini m ap pale avè l pou l pa kale w. Kòman? Pa gen pwoblèm non Clara, m ap jere tout bagay pou ou beni. Gloria. Ok, papa. Non, ou pa t vin avèk galon dlo a? Woy, m pa t vin avè l non, papa. Bon, m kwè m te di w pou w te plen ti galon an pou w te vin avè l, paske m konnen m pa t ap prese retounen lakay la jodi a. Te ta wi, papa. Men, èske m pa t di w pou w te pran galon an? Ou te di m sa vre, papa, men malerezman m te bliye bagay sa. Si se ou menm ki t ap voye w a, ou t ap sonje pou w pran galon dlo a. Pa fòt mwen non, papa. Ou konnen m pa t ap janm bliye galon dlo a. Se paske m te bliye sa ki fè m pa t vin avè l wi. M pa kwè m ap ka rete ankò non, Gloria. Kòm m te gentan koupe rejim bannann nan, ou mèt pran n pou n al lakay paske m pa santi m ka ret travay ankò. Ebyen papa, kòm ou di w swaf dlo a anpil, m ap oblije al kay zanmi m nan avè w pou nou ka bwè dlo a, paske l pa ret twò lwen non la. Li ka pa ret lwen isit la, Gloria. Li ka pa rete papa. Pa gen pwoblèm non, ann ale paske m swaf dlo a anpil. Madan Volmy. Sa w gen, Madanm Xavier? Jan w fè konnen se mwen k ap rele w la, Sofoni? M konnen, paske m konnen vwa w trè byen. E anplis de sa, se ou menm ki toujou rele m Madan Holm. Chaje, ou fè m sezi anpil anpil wi Sofoni. Di m non, sa ou genyen pitit? Paske m wè ou gen lontan ou pa vin kote m bò isit la. Ou konnen pwoblèm yo anpil, sa fè m fè pran lari a. Zanmi sè m nan, lè ou wè ou nan plis pwoblèm, se lè sa a wi pou w ta pase kote m. Se vre m te dwe pase bò kote w, men m pa t vle pou moun konn afè m. Ah pitit, ou pa bezwen wont pale avè m non. Ou mèt pale avè m, di m tout bagay. Konn sa cheri. Men ou konnen m pa yon moun lari, se sa k koz m pa twò renmen esplike moun afè m. Bon ou konn kiyès m ye deja madan Xavier, ou ka fè m konfyans. Esplike m nenpòt pwoblèm ou genyen tande pitit. Ok m konprann. Wè ou vin rete nan zòn nan la a, Xavier te mete w devan pou w te vin fè konesans avè m. Si m te yon move moun, li pa t ap janm fè sa. Oh se vre m te bliye bagay sa a wi Sofoni. Chaje wi la. Ap yo te pale m de ou wi Sofoni. Apa te mwen konsa. Di m konsa ou te di l ke m se yon moun ki trè saj. Oh se vre wi mwen te pale avèk Xavier wi. Wè si m te pale mal de ou la li t ap di w sa tou. Ou mèt di sa fò, Sofoni, si w te pale mal de mwen la a, li t ap di m sa tou. Depi w wè m move konpòteman, m ap di w sa nan boul figi w. Paske m pa janm tire wòch kache men. Ok, m wè sa nan ou tou wi. Paske m wè ou se yon moun ki trè trè apa. Si w pa t yon bon moun, m pa t ap janm nan kanpe pale avè w non. Antouka, Sèl pa janm vante tèt li di l sa li. Si w wè w di sa se paske w wè jan m aji tou. Kou byen di w, Xavier te avèk yon lougawou, wi mwen dam sa te soti pou l manje m lakay la. Byen, di m non, dam nan te konnen ou avèk Xavier ki fè l t ap touye w la? Mwen menm pitit, se moun legliz ou ye wi. Gen yon bagay m pa t ap janm al fè, jan de bagay sa yo m pa ta pral ladan yo mwen menm. M konnen, paske sou fason m wè w la, m gentan sispèk ou pa t ap nan jan de bagay sa yo. Ebyen pitit, gen yon dam m te bay fè ladesant lakay mwen. Ebyen dam sa te soti pou l manje m gran jounen, li te soti pou l touye m pou l pran kò m. Bagay ou di m la Sophonie. Sa w tande a pitit. Dam nan te kidnape pitit mwen, li fè l pase anpil mizè. Sa k pi dwòl la se kòb li te fè m bay pou yo te ka jwenn pitit la. Bagay ou di m la Sophonie. Si se pa t pou Bondye, alèkile zo m pa t menm bon pou fè bouton madan Xavier. Ou pa bezwen di m anyen, dam nan t ak touye w. Ebyen, fi ki te ret lakay mwen an, lè l fin kidnape pitit mwen an, li jwenn mwayen li pran madan Xavier, li fè l transfòme menm jan avèk pitit mwen an, yon fason pou yo te ka touye m. Tèt chaje wi la. Bondye sa a ou wè m ap sèvi a, se yon Bondye ki fidèl anpil wi. Si se pa t li wi, ou kwè m te gentan mouri deja? Bezwen di m anyen, se Bondye ki te sove w vre cheri. La, di m non, jan nou te vin fè konnen se madanm Xavier a ki te nan kay la avèk nou? Ebyen, se Clara wi, pitit fi m nan, ki te fè nou konn bagay sa a. Woy, ou fè m sezi anpil wi. Moun sa yo genlè se yon lougawou yo te ye. Ou di genlè se lougawou moun sa yo te ye, se lougawou yo ye menm. Ok, m konprann, Xavier gen rezon pa vle fè m konfyans lakay la. Se vye fanm sa ki fè Xavier pa vle fè fi konfyans menm nan wi. Epi nou te pale avè l, li fè m konnen li renmen w anpil tou. Anpil madanm, m byen kontan dèske m te vin fè yon ti pale avè w. Paske m pa ka konprann Xavier avè m menm. Ebyen se konsa dabitid, si w wè Xavier yon ti jan di avè w lakay la, se pa fòt li ok, se lougawou a ki fè l chanje. Ok dakò. Pa bezwen enkyete w non cheri, li renmen w tande paske l te pale avèk bouch li, li fè m konnen li renmen w sèlman l ap veye kò l. Kounye a m fin jwenn pitit la, fòk mwen degaje m pou m al dèyè Dalis pou l kapab vin fè travay la. Mèsi anpil wi pitit fi m nan paske m te swaf dlo sa anpil la. Non pa m. Fot manman w Mia. Fè w di soti, paske fi sa pa janm pa plede pati. Chaje, m gen lontan m pa wè l vre non. Ou konnen Raoul, manman m fin kite lòt bò a, sa koz ou pa janm ka rankontre avè l. Ebyen pitit, se nan jaden m sot la m pap ka ret anpil non, lè m gen tan m a pase kote w bò isit la tande. Dakò papi Raoul. Pi pale li Mia. Oh Gloria nan pale tande cheri m nan. Dakò cheri m nan. Ale non Gloria, tankou bèl kay sa m sot wè la pou kiyès li ye? Pa, kay ou t ap gade a se pou Mia l ye wi. Ou di m la, kilè Mia te la pou l gentan gen gwòsè kay sa? Ebyen papa se mennaj li a wi ki te achte l pou li. Chaje wi ou fè m sezi bagay sa. Ebyen mennaj li a te gen lajan papa. Pa lajan non l te gen, se travay li travay pou l achte kay la. He, m konprann. Di m nan Gloria, sa k ap pase konsa? Ou pa pale avèk James ankò? Sa k fè w di sa, papa? M wè l pa janm al wè w lakay la ankò. Ebyen papa, si w wè l pa janm vin kote m, gendwa se kèk pwoblèm li gen avè m, dayè ou konnen se konsa gason ye. Ebyen, fò m konn sa k pase ant ou menm avèk James, gad jan nennaj ni a achte yon bèl kay pou li. Konsa tou James te ka achte yon bèl kay pou ou. Ah, ou pa bezwen di bagay sa a tande. Se sa k fè m pa bezwen di sa a. Rezon trè senp papa, pou dèf m avèk James, si l t ap achte yon kay pou mwen, li t ap gentan fè sa deja wi. Ebyen, sanble gen kèk bagay w ap kache m Gloria. Anyen m ap kache w non papa, ou mèt kwè nan sa m di w la. Kounye a ou wè sa k pase, menm li a te konn vin wè w lakay la souvan, kounye a li pa vin wè w ankò. Paske li menm a kounye a, li gen bèl kay, sa vle di li pa ka vin lakay ou ankò. Pa, non papa, Mia toujou vin kote m lakay la. Pafwa lè n konn vini yo, ou konn al nan jaden. Pa gen pwoblèm non, kòm m la m ap swiv pou m wè sa k ap pase. Ah ah, piga w met vye ide nan tèt ou tande. Mwen pa gen okenn move lide nan tèt mwen non. Sèlman, m pa pale, m ap ret swiv pou m wè sa k ap pase a. Ah papa, ou pale twòp nan lari a tande, ann ale. Avata, sa k ap pase konsa? Men m p ap ba w manti bro, m pa ka konprann sa k ap pase a non. Se sa m ap di monchè, paske jan patwon an te pale a, sanble ti dam nan disparèt tout bon wi. Yo, m p ap ba w manti, m konprann sa k fèt la wi. Sa w konprann la menm? Ou pa timoun piti monchè, gen bagay ou ka eseye konprann san moun pa bezwen esplike w. Ebyen m pa konprann anyen mwen menm. Bon, devan ou te wè sa granmoun nan te fè, kounye a pou yo ta kidnape pitit li, ou panse l pa t ap voye zonbi al dèyè pitit la kote l ye a? Oo, m wè sa w di a wi. Se kounye a wi m wè lè w t ap di ou konprann sa k fèt la. Ou pa wè patwon an sitèlman konnen sa granmoun nan ka fè, li pa menm bay tèt li pwoblèm pou ti dam nan li tande ki lage a? Se sa wi frè m nan. Ebyen, ann degaje nou pou n al wè si nou p ap jwenn malèt la tande. Paske ou konnen Delta ap tann nou anndan machin nan, fòk nou fè yon fason pou n ka gentan al jwenn li. M bliye si nou te kite Delta anndan machin nan vre wi papa. Ebyen ann ale non pou n wè si nou p ap jwenn malèt la pou nou ka kouri pote l bay patwon an paske se nou patwon an ap tann. Apa nou ret deyò a, antre non. Apa w sezi, ou rekonèt moun sa a? Ou wè, depi Stacie fè m pèdi John, li p ap bon pou m avè l. Epi w jwenn kèk vye jwen li sot fimen. Ou wè, si misye pa fon kanpe sou fimen, li ka panse se li ki mèt latè. Sa pa fè sans menm pou bòfrè ap koutize bèlsè l. Sa ka rive misye vyole w nan kay la. Ou wè, olye m pa ta genyen l, mwen ta pito vyole l. Si m pa vyole l, m ap kidnape l pou m fè sa m konnen avè l. Oh, kòman sa, se kounye w pral fè koze a? Bon, kisa m dwe fè nan ka sa? Mwen renmen John, epi John se Dora li renmen. Tout fanatik mwen yo, map fè n konnen ke feyton sa li bèl anpil e li deja disponib sou chanèl NVK Studio Pro 2 jan ke nap gade l sou ekran. E map fè w konnen tou chanèl sa la pou l moutre w fè ti komik gratis avèk telefòn Android ki nan men w lan. Ti bout feyton w sot gade a la, li fèt sou telefòn. Alòs ou ta vle konn fè ti komik menm jan avèk sa w sot gade a la, se al sou YouTube, make NVK Studio Pro 2 jan ke w wè l sou ekran an la, epi abone ak chanèl la pou w pa rate opòtinite sa. Alò sa se yon kou gratis, n ap ba w videyo gratis pou w aprann fè ti komik avèk telefòn Android ki nan men w lan.